Mezanmi, mezanmi, nou rive nan yon tan nou pa ka kontinye ap sakrifye lajenès konsa jis pou n defann enterè mesken nou. Li pa fè sans. Jodi a tout moun ki gen bon sans sipoze poze tèt yo kesyon. Ok, m pap di plis, m ap mande avèk chak fwi zantray mwen yo ki pral tonbe sou videyo sa, ki se pitit Jameson Innocent. Videyo nou wè k ap pase a, se yon entimidasyon. Dayè, tout zanmi timoun mwen yo konnen, yo ka wè, yo ka wè timoun sa yo pa gen okenn rapò a pitit mwen. Ok, men malerezman, so, y ap vann vizaj yo mal, m pa konn si timoun sa yo genlè pa gen paran. Timoun sa yo genlè pa gen paran, malerezman. Ou di mwens, èske se paran yo k ap fè sa? Sa vrèman di, di, sa vrèman deplorab pou yon jan de deriv konsa ap fèt. Donk, fanatik mwen yo, se Samba Naka k ap pale avèk nou, tande byen. Lit la p ap kanpe. Se pè yo pè. Yo konnen gon 14 out k ap avanse sou yo la a gran pa. M ka di jodi a, se jou J mwens 5. Jou J mwens 5. Donk, tout sa yo fè pou n te kanpe, pou n te fè bak, yo wè nou pa deside fè bak. E pa gen bagay konsa, nou p ap janm fè bak. À la guerre comme à la guerre. So, randevou kase 14 out. Mèkredi 14 out, 3 zè di maten. Pa entimide, pa pran nan entimidasyon. E mwen menm m p ap pran nan entimidasyon. So, ankò yon fwa, timoun sa yo ke y ap sakrifye vizaj yo a, ki petèt pa gen paran ki pou defann yo a, yo vle fè yo pase pou pitit mwen an. M mande nou pou nou pa bay sa enpòtans paske tout moun ki pwòch Jameson Innocent Samba Lakay konnen timoun, pitit Jameson Innocent p ap janm rive nan yon nivo konsa. Ok, m pwofite salye tout timoun mwen yo. Donk, m salye madanm mwen tou. E mwen salye chak moun k ap sipòte Samba Lakay. E randevou kase mèkredi 14 out 2024 la a 3 zè di maten. So, pa gen kanpe. E sa, se twòkèt la. Chay la dèyè. Pa bezwen ap fè panse w kapab bloke Samba Lakay Jameson Innocent. Yon sèl ti bagay m gen pou m di w. A ou menm k ap fè, k ap eseye fè traktasyon sa yo. Achade m se chay o! Yon moun ki pote chay la sou do, li pote chay o! Di acha.